M ap salye nou tout, non pa m se Johanne Guercin, Info Salud nan ribrik li ap prezante fanm ki gen VIH sida. Anpil fanm ki gen VIH sida pa vle aksepte yo gen VIH sida, ki reprezante yon danje pou li menm ak bebe li ap pote a. Pou ki rezon? N ap raple w ke kèk lane avan, lè yon fanm, lè yon moun gen VIH sida, yo mete li an karantèn, yo imilye l. Donk, jounen jodi a, ou menm ki gen VIH sida k ap koute m, ki ansent, ou pa bezwen jennen. Ou kapab ale nan nenpòt sant de sante pou tretman sa. Kòman ou kapab anpeche transmisyon sa? Gen 2 fason pou anpeche transmisyon VIH sida. Pandan gwosès ou, nan pa bay tete. E poutèt sa, gen prevansyon ki fèt. Premyèman, w ap fè tès nòmalman pou anpeche, pou si ke w gen VIH sida. Dezyèmman, y ap ba ou medikaman nan sant de sante ke w ye an, epi nan akouchman ou pa bezwen pè, y ap fè sezaryèn pou ou pou evite transmisyon a timoun nan. Twazyèmman, lè timoun nan fin fèt, aprè 4 ou 6 semèn, y ap ba li medikaman pandan 4 a 6 semèn pou anpeche pou l pa gen maladi VIH sida, e non plis tou ou menm pou w pa ba li tete. Kounye a menm, mwen vle raple w, ou menm ki gen VIH sida, konsèy mwen ka ba ou, maladi sida se yon maladi kwonik li vin ye jounen jodi a, menm jan avèk tansyon, menm jan avèk dyabèt. Sa vle di y ap toujou ba ou medikaman pou lavi. Dezyèmman, ou menm ki bezwen tretman pou sida, apwoche w nan yon sant de sante pou yo ba ou medikaman gratis. Epi sonje toujou mete kapòt nan relasyon ou gen ak patnè w oubyen mennaj ou, mari w, pou anpeche yon lòt moun gen maladi sida. Mèsi anpil, se te avèk nou menm, Johanne Guercin, nan ribrik Fanm ki gen VIH sida.